Misye deside pran wout pou l al kay ougan l. Se wout misye ap koupe avèk pitit la. Pitit la pa konnen ki kote papa l ap mennen l podyab. Sof ke misye li menm l ap pran wout, l ap di pitit la, nou prèske rive, se yon bag, se yon kote m pral ansanm avè w, m pral moutre w, m pral moutre w yon moun. Donk, lè misye rive avèk pitit la, misye rive nan riyèl kay ougan an vrèman, misye bliye kay la. Misye rale telefòn li la, li di l, ba l rele ougan, ba l rele moun nan kote l prale a, paske l pa di pitit la ki kote l prale dirèkteman. Li di, m bliye kay la, ban m rele moun nan, petèt moun nan a vin chèche nou. Misye rele moun nan, li di, e, m bliye kay la dirèkteman wi, ki kote pou m antre, nan ki baryè pou m antre. Misye di, non, kay la pa gen baryè, ougan di misye, kay la pa gen baryè ladan l, w ap wè, w ap wè kay ki pa pentire a, epi ki san baryè a, se la, e li kay pa m nan. Epi misye di, enben oke, pa gen pwoblèm, men m ap vini avèk pitit, men m ap vini avèk moun nan pote ba ou. Men m ap vin avèk moun nan pote ba ou. Ougan menm, k ap prepare pou misye, ougan chita nan badji l, l ap prepare kisa, e l ap prepare pou misye, l ap prepare travay misye kite pou li. Ougan ap frape. Ougan ap frape pou misye. Frape, frape, frape. Misye li menm l ap koupe wout avèk pitit la. L ap mennen pitit la kay ougan pou ougan pou l al vann li. Ebyen, vrèman vre, lè ougan ap frape pou misye, apèl telefòn koupe, ougan an menm k ap travay kite pou misye. Lè ke misye rive, pou misye jwenn tout travay li gentan pare, se sèlman kondisyon yo k pou fèt. Ebyen, kisa misye a ougan ap fè la, li menm, l ap rele tout espri, desann espri, epi pou lwa moute nan tèt li. Nou konn kòman bagay yo ye deja. Ebyen, se byenvini, byenvni mon frè. Se byenvni mon frè. Lamen bay, lamen, misye bay mesye a lamen, li bay ti pitit la lamen ki pa konn anyen an, li di, Misye di ti pitit la, mwen mennen w kay tonton. Sa se kay tonton, nenpòt lè m pa ta la, nenpòt lè m pa ta la, nenpòt pwoblèm ou genyen, se la a pou vini. Ti pitit la li menm li pa konn anyen nan anyen. Ougan di se li menm sa, se ti tchovi a sa. Enben oke m pral travay pou ou. M pral travay pou ou, men kondisyon rete kondisyon. Nenpòt bagay pa lonmen non m. M pral travay pou ou, nenpòt bagay pa site non m nan anyen. Paske se ou menm ki di m travay pou ou, m ap travay pou ou, donk sa k rive rive. Misye mete kòb atè. Ougan mande pou misye mete lajan atè. Mouchwa pase. Ougan pral travay pou misye. Ougan di, wa sonje m di w, nenpòt bagay, pa site non m nan anyen. Mwen menm se travay m travay, se pa mwen k travay, se dyab m rele pou ou pou m travay. Ougan ap souke ason l, ougan ap souke mouchwa, ougan ap prezante 4 fasad yon boutèy. Epi li pral prezante misye boutèy li pou l bwè. Paske lè w al kote sa yo konsa, sakrifis yo toujou, se konsa sakrifis yo toujou fèt. Ougan an bwè, donk l ap gen pou l ofri misye, misye bwè. Lè misye bwè, kleren an di anpil frè m, reziye w, paske sa w vin fè a, fòk ou bwè nan boutèy la. Ti pitit la li menm, li pa konn anyen nan anyen, pou li menm se kay yon bon moun yo mennen l. Se kay yon bon moun pou li. Ebyen se konsa, ougan ap travay, mouchwa ap sou. Podyab ti pitit la, sa moun yo ap fè a l pa konn anyen ladan l. Li vin sanse dekouraje, paske papa a te di l konsa se yon moun l ap mennen l al wè. Epi lè l rive se makak li wè moun yo ap fè devan l. Jete dlo, sesi sela, donk li pa abitye ansanm avèk bagay sa yo. Nèg la li menm ki vini byen deside se vann li vin vann. Epi kounya, lè ougan an pase mouchwa a nan figi ti pitit la, pase mouchwa nan figi ti pitit la, nan tout kò ti pitit la. Epi ti pitit la pa ka konprann kisa k ap fèt la. Ti pitit la dekouraje. Ti pitit la rive dekouraje paske l pa abitye nan sa. Oke, li pa abitye nan sa. Ti pitit la byen sonm, byen kalm. Mwen m ap mande, èske ti pitit sa kote manman l, si manman l mouri, manman l mouri, donk ke manman l te vizite l. Ok? Donk, misye ougan kòmanse ap ougan kontinye travay. Ougan kontinye ap travay. Se kleren k ap jete, se dlo k ap jete, se priyè k ap fèt. Jis pou yo vann ti pitit la. Lè yo bay misye al fè, al fè, al fè grad, al pran grad li, al jete kleren. Donk, misye al jete kleren. Misye vini avèk tout desizyon l pou l vann pitit la, jete kleren. Se pou youn nan rezon ougan di misye, èske se avèk tout desizyon w, avèk tout kè w ap vann pitit la? Lè misye ap pale la, misye di mwen m pa nan tenten non, se lajan m bezwen, se lajan m di w m bezwen, ban m lajan. Se poutèt, se pou youn nan rezon, m pote kichòy ba ou, ban m lajan. Ougan di, ou bezwen lajan, m ap ba w lajan, pa gen pwoblèm. Balèn pral limen. E depi balèn limen, depi balèn limen, tout bagay oke, tout bagay ap fèt. Balèn pral limen. Ok? Balèn ap limen. Ougan se priye l ap priye. Men mwen menm m ta plis renmen se misye k pase nan plas ti pitit la. Paske Bondye wè ti pitit la li menm li kapab inosan. Paske yon moun ou pa ka gen yon sèl pitit pou pran l pou vann li. Lè misye wè ougan an retounen pase twal la, mouchwa a nan figi pitit la, l pase l nan figi pa l tou. Misye di ougan konsa, donk pa bliye se ti pitit la m ap bay, se pa tèt mwen m ap bay. Piga se mwen menm non, paske m wè ou pase l nan figi l, ou pase l nan figi m tou. Donk misye pa konprann bagay la, misye di fè bagay, misye di ougan fè bagay ou a byen, pou se pa mwen menm ki pase. Donk ougan di pa enkyete w, se mwen k ap travay, se mwen k ap fè travay la, se pa ou k ap fè travay la. Kite m travay. Ougan pase mouchwa l nan figi l. Balèn pral limen. Epi misye kòm rize, li di ti pitit la ou mèt poze w rilaks, se pa anyen k ap fèt, donk talè nou pral ale. Men misye konnen kisa l vin fè dirèkteman. Misye konnen kisa l vin fè dirèkteman. Avèk ki plan l vin la sou ti pitit la. Ok? Avèk ki plan l vin la sou ti pitit la. Balèn ap limen. E depi w wè balèn ap limen, misye fin priye, tout bagay ka fèt. Se konsa pandan balèn limen, manman ti pitit la parèt an zonbi. Fini. Manman ti pitit la parèt an zonbi, l tou etenn balèn nan. Manman pitit la di, kou sa p ap pase. Mwen gen yon pitit ansanm avè w.